Mwen se yon sèvitè. Mwen se yon sèvitè. Ou wè m pa menm di m manbo malgre m gen ason nan men m. Paske m wè manbo a se yon jwèt li ye, m pa vle rele tèt mwen manbo. M pa bay tit mwen manbo, non, tèt mwen non manbo. M se yon sèvitè ki gen ason nan men l, ki gen sekrè voudou nan men l. Tan w ap pale, tan w ap kritike. Lapriyè pa gen bagay konsa ladan l, Ginen pa gen bagay konsa ladan l. Bondye pa gen bagay konsa ladan l. Ou pa ranse ak moun ki chwazi fè chemen lapriyè. Ou pa ranse ak moun ki chwazi jete dlo, jete kafe, bat tanbou. Ou pa fè sa. M pa pale w moun k ap radote sou Facebook, k ap fè tenten sou Facebook, k ap fè radòt sou Facebook, vin pran lwa sou Facebook, k ap fè makak, non. M ap vin manje talè, cheri. M ap pale w de moun ki chwazi fè afè l an prive. Men on moun ka la, se nan lè m al nan lye priyè yo, nan lye priyè m ale gen 10 milyon moun la, m pa konn ki moun ki pran videyo m, but mwen menm ou jan m wè m konn al nan fè priyè m, m al fè afè m pou wè m vin la m ap poste l, sa pa biznis moun. M son moun ki trè mistik, m son moun ki trè pèsonèl avèk lwa m. M pa pataje lwa m avèk moun. M pa pataje eksperyans mwen ak lwa m avèk moun. Si m al on kote m ap lapriyè w vle fè videyo m vle pot chay sa sou do w ou poste l ou menm pou kontinye chak bagay pou ap kontinye poste epi ou menm pou bouda w rete la ou pa janm fè on pa an avan on pa an aryè kontinye fè l mwen m pa jwe ak bagay konsa mwen m pa met kamera sou mwen lè m ap fè sèvis lwa m menm jan lè m antre anndan on legliz m pa mete kamera sou mwen menm jan lè m devan Bondye m ap kriye m ap rele m pa mete kamera sou mwen. Sak fè nou fèl? Poukisa lè map antre nan legliz nou pa met kamera sou mwen tou? Paske nou konnen son bagay ah moun pa enterese lap pral legliz sa pa anyen. Men depi moun nan se lwal lap sèvi, lap pale avèk lwal, lap priye lwal nou tout pran kamera kòmsi son bagay ki mal. M pa konn kisa nou panse ki mal la la paske mwen menm sil te mal pou mwen m pa tap fèl ankò depi lèm te fèl premye fwa m pa ta pral ankò. Mwen m toujou m sèvi lwa, m toujou al nan pye lwa, m toujou al regle zafèm, m al jete dlo, m al frape tanbou, m al bay kafe, m bay manje, m touye kochon. Yo pa montre nou pati kote m tap touye kochon an tou? Yes, m touye kochon. M bay manje, m remèsye lwa m, paske sa m t al mande a m jwenn li. M t al mande mari m, yo ban m mari m. M tounen ak mari m, m al di mèsi bokou. M te pwomèt depi mari m rive l pa gen ankenn pwoblèm, yo pa anmède l m ap tounen la pou m vin bay on kochon. Epi m tounen m bay li. W ap kontinye fè ti videyo pou lage, w ap kontinye ap iwonize pandansetan mwen m ap kontinye mande, m ap kontinye jwenn. W ap fè vi w, w ap poste ti videyo pou TikTok ba w 15 kòb, m ap fè vi m, m ap pwogrese. Sonje m di nou sa, bwi a pa enpòtan, se bi a ki enpòtan. W ap travay pou bri, m ap travay pou bi. Direksyon nou pa menm. Nou pa gen menm direksyon. Nou p ap fè menm wout. M ap di w sa, m se yon sèvitè. E m pa yon sèvitè ki chwazi sèvi. M se yon sèvitè reklame ki t ap fè, ki t ap fè tèt cho, ki pa t vle sèvi. Apre anpil presyon, apre anpil menas nan voudou m chwazi m di m ap ranmase bitasyon m. Bitasyon bò manman m, bitasyon bò papa m, bitasyon bò grann mwen, bitasyon bò granpapa m. Bitasyon ki reklame m yo. M pran yo. M ranmase yo, m mete yo anba bra m. Depi lè m mete yo anba bra m nan, m ap kouri avè yo, pye m pa janm kase. Si w kontinye fè videyo chak kote w wè m, m ap sèvi lwa m, m ap bay lwa m manje, m ap remèsye lwa m, kontinye fè videyo m pou lage sou TikTok. Lè m al nan Boran an, premye fwa, nou di m t al vòlè Boran an. E 700 mil dola m fè wi, avèk 7 Boran an wi. Boran vin nan rèv mwen menm, m al fè l eksplikasyon nan dòmi menm. M di l kòman fè m al lakay ou, yon gran mètrès tankou m, pou kite moun ap imilye m konsa, non m ap sal konsa. M di m p ap janm al lakay ou ankò. M pa gen dwa janm fè wout lakay ou ankò. Epi l foure men l anba dlo a, l rale krèm an ban mwen. Li di, te kwè tout sa yo fè w toujou fè yon bagay avè l pou fè kòb. Poukisa w pa fè yon kòb avèk Boran an? Konbyen kòb ou vle m peye w pou non w k ap site a? Ou vin lakay mwen mètrès. Fò tout moun konnen w vin lakay mwen, mwen menm kiyès k ap ban m glwa nan rèv mwen? Kiyès k ap pale de mwen? Kòman w fè w vin lakay mwen pou moun pa pale de sa? Se pa mwen k fè y ap imilye w, mwen jis fè yo pale ke w te vin lakay mwen. Espri a k di m sa. Epi kòb mwen te mande l la, li ban m 2 fwa lavalè l. Li ban m 2 fwa lavalè l. Jou m lage 7 boran an sèlman, semèn nan sèlman, premye semèn nan, kòm m te poste l la pou nou, 380 000 dola k fèt. Pou mwa m kite 7 boran, se Di k fè m retire l, paske mwen se yon milyon dola m t ap tann pou m pa avè l. Di di m cheri, non, nou pa kapab. Twòp òdè e nou pa gen ase krèm. An gwo, an detay, website New York, Ayiti, tout kote nèt. So mwen m pa jwe ak lwa, mwen nou menm nou pran lwa, nou pran eritaj nou, nou pran fondasyon nou, nou pran moun ke nou ye a, nou pran kado espirityèl nou an, nou vle fè l pase l nan betiz. Se sa k fè moun levanjil pa respekte lwa. E m pa blame yo, paske nou sèvi lwa sal, nou sèvi lwa, nou pa sèvi lwa byen, nou pran lwa pou yon jwèt. Nou pran espri yo pou yon jwèt. Nou pran kado zansèt yo te kite pou nou an, ki te ban nou libète, ki te fwi nou, ki te retire nou dan lesklavaj. Nou pran l, nou pase l anba pye. Nou sèvi yo sal, nou sèvi yo mal. Nou menm ki sèvitè ankò, ki anba badji a, ki anba tonèl la, nou menm ankò k ap fè videyo pou n al poste ankò. Kijan pou lwa pase avèk nou? Lè w fè sa, ou panse w pa ironize l? Ou panse se mwen w ironize? An se mwen w ironize? Men pare kamera w cheri, w ap ironize m chak lè m al nan pye lwa. M gen pou m tounen la ankò wi. Depi m al anba pye yon lwa, vin fè foto m, vin fè videyo m pou poste. Ou panse se mwen w ironize? Paske mwen ou pa ironize m. Paske mwen menm lè m ale sa m mande yo e li m jwenn. Lè w wè m te chita nan dlo a, m t ap mande padon. M t ap di padone m si m fè moun mal. M mande padon pou tout moun mwen fè ki mal, ke m te konnen, ke m pa t konnen. Ban m sajès, kalme m. Mete tanperans lakay mwen. Se sa m t al mande yo mwen menm. Epi tanpri souple, bay mari m rezidans li. Tout kote m te pase yo, sa m t al mande yo. Se sa m t al mande yo. Ou panse se mwen w ap ironize? Lè w vin depoze videyo Blondedy, ou panse se mwen w ap ironize? Non. W ap ironize anba tanp lwa kote w te ye a. Espri w al lakay li, w al fè videyo pou poste a, se li w ap ironize, ou pa ironize m. Paske mwen m p ap sispann. Mwen se yon sèvitè. Mwen se yon sèvitè. Ou wè m pa menm di manbo malgre m gen ason nan men m. Paske mwen manbo a se yon jwèt li ye, m pa vle rele tèt mwen manbo. M pa bay tit mwen manbo, non, tèt mwen non manbo. M se yon sèvitè ki gen ason nan men l, ki gen sekrè voudou nan men l. M pa menm vle rele tèt mwen manbo menm. Se yon sèvitè lwa ki gen ason nan men l, ki genyen sekrè vodou nan men l. That's it.